Ban m gade avèk ou, Senatè Moïse Jean Charles, ou tande rapò komisyon an, e ki premye reyaksyon w sou rapò a? Mèsi Valéry. Premye bagay Valéry, m panse emisyon sa n ap fè maten an, li kapab edifye anpil anpil moun pa rapò a konfizyon ki genyen. M t ap tande prezidan komisyon ki t ap pale, mesye François Benoît. Men nou menm, lè n gade rapò an, premye sa nou fè, nou felisite komisè yo, Valéry. Nou felisite yo. Yo fè yon travay ki enòm. Petèt sa ka gen ti pwoblèm, men ce n'est pas parfait. Men se lòm kanmenm. Men a 90 pousan, nou apresye rapò travay komisyon an fè an, Valéry. Gen 5 pwen, tande byen, m ta swete moun k ap tande emisyon an, nou pral analize kesyon an byen, paske sa detèminan pou Ayiti, sa detèminan pou peyi a. Gen 5 pwen nou note, Valéry. Genyen premye pwen lan, machin nan te òganize pa Konsèy Elektoral lan avèk gouvènman an pou òganize fwod elektoral lan. Se komisyon an ki di sa. Dezyèm pwen nou note, Valéry, vòt zonbi ki te genyen nan eleksyon yo, nou pa ka detèmine ki kote yo sòti, men yo te pi plis pase vòt tout kandida ki te genyen nan eleksyon an. Twazyèm pwen nou kapab note ankò nan komisyon, nan rapò komisyon lan, yo te trafike siy yo. Sa a m poko bezwen opine sou li, men tout moun konnen ki moun ki te kontwole non sèlman machin nan, an menm tan tou, tout done de baz yo, e ONI tou, nou konnen ki moun ki te kontwole l. Genyen katriyèmman, nan pwen ke nou note yo, gen Konsèy elektoral lan dwe aplike lwa elektoral lan, eskize m, dekrè elektoral lan. Sa a, fò moun yo pran sa trè o serye. E nan ka sa a, m ap mande moun yo pou y al gade paj 29 nan rapò komisyon an, epi yo pral gade tou paj 30 nan dezyèm paragraf lan, kote ke yo evoke yon seri de atik nan dekrè elektoral lan. M wè yo evoke atik 195, atik 195-1, atik 201, 201-1, e an menm tan tou 206, gen tou atik 211, 211-1 epi atik 212 ke yo evoke nan rapò lan, nan dekrè elektoral lan. Answit, yo fè apèl tou a kòd penal lan. Kòd penal lan, se pou sitwayen yo ki komèt ak yo, men ki pa kandida. Men pou kandida yo, m wè yo fè apèl a dekrè elektoral lan. E, an menm tan tou, senkyèm pwen m wè komisyon an evoke, li pale de taboula rasa. Valéry, tande byen. Ann konsidere komisyon sa a kòm yon pakè. Yon pakè pa la pou arete moun. Yon pakè pa la pou jije moun. Yon pakè la pou fè pouswit. Dezyèmman, pou kapab fè sa n rele rekizitwa l epi l prezante l devan yon tribinal. An matyè eleksyon, sa ki tribinal menm se Konsèy Elektoral lan. Jodi a, m kwè ke yon pakè li defann sosyete an, li pale pou sosyete an, e komisyon an li fè yon travay enòm, li idantifye kesyon fwod yo, li gade pwosesis lan e li di men fay yo, epi an menm tan tou li endekse anpil anpil enstitisyon, anpil anpil moun. Pou nou menm, lè komisyon an fin fè tout travay sa a, nou te kapab di se yon travay ki nòb, misyon l fini. Kòm moun nou te kapab konsidere kòm yon pakè, e lefètke menm yo pa ka jije moun, menm si yo wè moun ki vole an, men yo di se yon tribinal ki pou fè jijman an e yo voye l bay Konsèy Elektoral la. Nou rete la. Men kounye a, Konsèy Elektoral la gen 2 chwa, Valéry. Pa bliye non. Menm komisyon ki pale de kesyon fwod yo, li pale, li evoke atik nan dekrè elektoral la, li mande pou yo aplike dekrè elektoral la, an menm tan pi ba li di, il faut que yo kapab rive a sa n rele taboula rasa. M ap pale avèk moun Konsèy Elektoral yo maten an sou antèn Vision 2000. Nan 2 chwa sa yo, manm konseye elektoral yo, fòk nou fè chwa wi. Si nou pran opsyon nou aplike dekrè elektoral lan, l ap bon pou peyi an. Men si n al fè chwa taboula rasa, l ap difisil. Poukisa? E m ta swete mesye Benoît k ap prezante rapò lan, lè w pran eleksyon sot fèt yo, lè w pran lèp, lis elektoral pasyèl yo, lè w pran lis demajèman an, lè w pran fèy de karans yo, yo tout te la non sèlman pou prezidan, moun ki te kandida laprezidans yo, yo te la tou pou moun ki te kandida o Sena, yo te la tou pou moun ki te kandida a la deputasyon, yo te la tou pou majistra yo. Sa vle di, si w mande pou yo ta rive a taboula raza pou prezidan yo, enben w mande pou yo kraze tout eleksyon an. Bagay sa a. Fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe. Eksplikasyon ke ou bay lan, e m sipoze ke lè w gade rapò la, ou rann ou kont. E gen de moun ki jis gade petèt dè eleman ki enterese yo nan rapò lan. Men lè yo gade, mwen menm petèt ke si m pa t al gade tout presizyon ke yo pote yo, m te gen dwa gen yon konklizyon konsa, wè. Men se o ka pa ka, wi, yo gade yo. Gen de moun, pa egzanp, ki gen dwa vote, yo vote, pa egzanp, konvenableman pou de depite, pou de senatè. Pa bliye se pa sou menm fèy w ap vote. Epi, lè w gade nan nivo prezidan, gon pote boure ki fèt. Ou konprann? Sa vle di konklizyon lan pa jis fè konklizyon lan konsa non. Ekoute Valéry, nou pa pale pou vòt lan, vòt moun vote an. M ap pale w pou lèt. Sa vle di, sa k ka fè w antre anndan biwo de vòt lan, se lèt lan pou yo, lè w nan baryè lan, yo gade l, yo di, ann gade si non w la nan lis elektoral pasyèl la. Ke non w la, ke non w pa la, yo di w antre. Epi lè w rive, yo ba w kantite bilten, oubyen si se chanje yo chanje yo, yo chanje yo pou tout. Sa vle di, ann pa menm konsidere vòt la, ann konsidere lèt lan, fèy elektoral pasyèl lan, lis elektoral pasyèl lan, ann konsidere fèy demajiman an. Depi l gen pwoblèm, swa se fo moun ki vote, non sèlman li la pou prezidan, men l la pou lòt antite yo tou. Sa vle di kisa, Valéry? Men pou kisa m bezwen demontre, non sèlman Konsèy elektoral la, ikonpri moun ki fè manm pati, moun ki manm komisyon an. Ekoute, otomatikman, ou gen 2 opsyon devan w. Oubyen w di ou pral aplike dekrè elektoral lan, deja komisyon an deja idantifye fwod yo, li montre ke machin elektoral lan, li di yo te prepare l menm pou te òganize fwod lan. Men sa nou pa bezwen avanse twò lwen, tout moun konnen ki moun ki te kandida pouvwa a. Men kounye a, lè w di w pral ap, an menm tan ou di pou yo te kapab rive a sa n rele anilasyon eleksyon prezidan yo. Sa a, li kreye yon malèz. Donk, etandone ke ou pap ka anile eleksyon prezidan yo, san w pa touche lòt eleksyon yo. Pou nou menm, pou peyi an, e prezidan Privè konprann sa trè byen wi. Prezidan Privè gentan reponn lè l ap pale, li di, m t ap tande l wi, li di klèman, peyi an pa ka fè bak ankò pou l tonbe nan kawo. Se sa l di. Li di, nou pa ka pèmèt pou n pa gen yon prezidan ki eli 7 fevriye 2017. Li di sa. Ebyen, li di tou, komisyon an bay verite paske nasyon an te bezwen sa. Nou menm, platfòm Kite Desalin, nou trè konfòtab. Otomatikman, kounye a gen 2 chwa. Balon an pa nan pye pèsonn moun. Deja m te wè prezidan Privert, lè l te resevwa rapò komisyon lan, li te transmèt li piblikman devan tout moun ba l prezidan konsèy elektoral lan. Sa vle di kisa? Konsèy elektoral la gen 2 chwa. Oubyen yo rive nan taboula raza ki pral konplike sitiyasyon an, oubyen anndan menm rapò a, komisyon an bay dè done, li bay dè prèv, li di men kòman te gen fwod. Dayè, komisyon an menm pale, nan paragraf 4, nan paj 30 lan, li pale de fwod sistematik. Sa vle di kisa? Moun ki òganize fwod lan, sa vle di se espre yo te fè, se yon bagay ki òdone, ki kowòdone. Sa vle di kisa? Komisyon an klè avèk tout moun, komisyon pa gen anyen pou l di ankò. Mesye komisyon yo, al dòmi dòmi nou, nou fin fè travay kòm, mete tèt nou kòm yon komisè gouvènman, epi nou di men ki moun, men ki moun, men nou pa konn èske l fè, èske l fè l vre oubyen èske l pa fè l. Kounye a, se konsèy elektoral lan ki pral mete yon BCEN e ki pral di egzakteman men tò chak moun, men tò chak moun. Talè, talè, èske w panse, talè, Senatè Moïse, èske w panse ke kounye a, KEP a pral, jan w di l la, konstitiye yon lòt BCEN espesyal, pwobableman, men se a la limyè de done, a la limyè de eleman ki kontni anndan rapò komisyon an l pral travay, non? Egzakteman. Sa vle di, si ke komisyon an te, e ki plis, ke Valéry, ni gouvènman an, ni egzekitif lan, nou vle pale de laprezidans, ni konsèy elektoral lan, yo pa ka pa respekte sa ki anndan komisyon an. Etandone ke kounye a, konsèy elektoral la li menm, yo fè yon gwo pa wi Valéry. Yo gentan anile desizyon yo te pran pou yo te pibliye kalandriye elektoral la. Yo fè yon gwo pa. Sa vle di, yo oblije al reflechi. Answit Valéry, konsèy elektoral la, si l rive nan taboula raza, menm li menm li pap ka rete non. Paske yo la pou pouswiv eleksyon. Se sa yo te di. Se pou sa yo la. men yo pa t la pou te òganize nouvèl eleksyon anndan peyi a. Si yo te la pou pouswiv eleksyon, si yo gen malè antre nan taboula raza, pral gen rèl kay makorèl. E pou sove peyi an, pou sove nasyon an, ou pa gen lòt chwa ke aplike dekrè elektoral lan anndan menm rapò komisyon an e petèt si moun konsèy elektoral yo kapab neglije, nou ba yo referans, fè al li paj 29 nan rapò komisyon an e fè al li paj 30. Paj 30 lan gen 2 paragraf ki pi enpòtan, se dezyèm paragraf lan ki klè, epi site tout atik yo silvouplè. Sa vle di kisa? Sanble mesye yo te gen avoka nan mitan yo, mesye yo chèche tout atik ki enpòtan nan dekrè elektoral lan, yo di konsèy elektoral la pou pa travay twòp, ban m site atik yo pou ou. Epi yo site plizyè atik ke m sot site la pou ou yo. E dezyèmman, yo di tou, ann al gade nan paragraf 4 lan, nan menm paj 30 lan. Yo di, monchè, se te yon fwod sistematik. Sa vle di kisa? Se te yon bagay ki te byen òganize e yo te fè l pou yon moun. Sa vle di, pa gen wout pa bwa. M kwè ke komisyon an fè yon travay enòm e nou vrèman Non, atan, felisite yo. Atan, atan. Èske komisyon an di ke yo te fè travay la pou yon moun? Non. Non, se pa sa komisyon. Komisyon an pa di sa. Men sa w di l. Komisyon an di, yo remake te gon machin ki monte. E machin nan, li te monte, li te genyen manm konsèy elektoral yo, li te genyen konsèy elektoral lan, avèk gouvènman an ki òganize yon machin pou òganize yon fwod elektoral. Se sa yo di. Dezyèmman, yo ale nan paj 30 lan, nan rapò komisyon lan, lè n ale nan paragraf 4 lan, yo di se te yon fwod sistematik. Se sa yo di. Epi yo di tou, te gen vòt zonbi ki te pi plis pase vòt tout kandida ki te nan eleksyon yo. Sa a. Wi, sa yo di sa. Wi, sa yo di sa. Men mentnan, pa rapò a vòt zonbi a, Senatè Moïse Jean Charles, e gen yon kantite moun, pa egzanp, yo rann yo kont ki, anfen, pwobableman ki mouri. E sa, m panse ke se responsab ONI yo k pou te vin bay presizyon sa a. Pa egzanp, kote, kòman moun sa yo fè gen sin pou yo vote? Kote sin sa yo pase si yo konfime ke moun sa yo mouri? Bon, èske gen prèv pou yo? Mentnan, nan ka sa a, èske lè yon moun al vote e ke se vòt zonbi ke l ye, èske o nivo de komisyon an yo an mezi wè ki moun ki te zonbi ki vote pou depite oubyen pou senatè? Paske si yo aksepte, m ta ka di gen de senatè oubyen de depite ki eli, èske se pa sou menm baz vòt sa a, asavwa kote gen yon kantite zonbi ki vote pou yo tou? Trè byen. Mwen menm, m panse, Valery, e m ta swete moun pran nòt de sa m pral di la a, te gen de eleksyon ki fèt. Te gen yon vrè eleksyon ki te fèt kote tout moun te vote. Pa egzanp, ann pran nan Nò. Moun yo leve maten, yo vote pou mwen nan lise nasyonal Philippe Guerrier. Yo vote pou mwen nan tout vil lan, epi nan aprèmidi yo mete tout moun deyò, epi yon anbilans vini, yo retire bilten ki te vote yo, vrè bilten yo, yo retire vrè pwosevèbo yo, epi yo ranplase yo pa yon anbilans ki vini avèk fo bilten, avèk fo pwosevèbo, yo ranplase yo. E ou wè nan tout.